M ap goumen avè nou pou nou sispann fouye dwèt nou nan dyakout zaka dyakout pèp la. Fò n sispann. M ap pale jodi a. Chak tan yon moun monte prezidan l ka fè yon bagay pou peyi a, nou dyabolize l, n asasine l, nou fiziye l, nou egzile l. Sa fò l sispann. This is fire. Adye prezidan oh, mon excellence oh, nouvèl sa trakase mwen oh, nouvèl sa antre nan san mwen eh. Adye prezidan oh, mon excellence oh, nouvèl sa trakase mwen. Oh, nouvèl sa antre nan san mwen. A 1è di maten nouvèl sa rive sou mwen. Lè m mande sa genyen prezidan m nan asasinen. Se tout kote y ap kanpe ki etone. Sanble revolisyon peyi a ki kòmanse. Bondye nou pa t mande pou n rive la eh. Tanpri di yon mo pou Ayiti souple. Wi nou an danje, nou pa konn kisa ki pral pase. Bondye di yon mo souple, pase lavi nou an danje. Nou touye l, gad jan nou touye l we. Nou fè konplo politisyen yo, nou touye l we. Nou touye l, mesye nou touye l we. Pou politik, pouvwa peyi a, nou touye l we. Oh, prezidan mwen. Adye prezidan mwen. Nou touye l, mesye gad jan nou touye l we. Pou politik peyi a, gad jan nou touye l we. M anvi konnen èske m nan rèv osinon si m nan je klè. Lè m panse ak eta peyi m, gon doulè k ap manje kè m. Prezidan Jovenel Moïse, lanmò twomatize m konplètman. Lè m fin konfime nan jounal premye okazyon. Ou pran yon lanmò trajik, lemondantye ap kriye. Pou zafè pouvwa devan politisyen peyi m, pa gen pèsòn ki epanye. 17 oktòb 1806, nou te asasine anperè nou. Gen yon jou n gen pou n santi Jovenel t ap defann enterè nou. Pa ka konte konbyen n pèdi pou nou l te gen anpil pwojè. E ti rès la se pou pèp de ou tout mas pèp la te fyè. Te wè potansyalite w ak nou te gen menm resanblans. Pou sa w fè pou pèp ayisyen se lanmò jwenn kòm rekonpans. Nou swete kòdoleyans avèk lafanmi Moïse e n swete bon retablisman ak premyè dam Martine Moïse. Kou a di pou Ayiti, n ap kenbe la nou p ap lage. Konn konsyans yo pa an pè, lanati gen pou vanje. Lanati gen pou vanje, pou vanje. Nou touye l, gad jan nou touye l we. Nou fè konplo politisyen yo, nou touye l we. Nou touye l, mesye nou touye l we. Pou politik, pouvwa peyi a, nou touye l we. Oh, prezidan mwen. Adye prezidan mwen. Nou touye l, mesye gad jan nou touye l we. Pou politik peyi a, gad jan nou touye l we. Pèp ayisyen konsole, m konn zantray nou ap rache. Yo kase kò delivrans nou pou avni peyi a gache. Jou fèy la tonbe nan dlo, non se pa jou sa l pouri. Pa jodi, pa demen, Ayiti ap gon kouri. Prezidan Jovenel w ale, men zèv ou yo rete. Malgre sistèm nan gen fòs, ou t ap eseye reziste. Sanw ou n s on pèp ki mouri, sof ke n poko anba tè. Prezidan Jovenel, nou p ap bliye w, ke nanm ou repoze an pè. Nou touye l, gad jan nou touye l we. Nou fè konplo politisyen yo, nou touye l we. Nou touye l, mesye nou touye l we. Pou politik, pouvwa peyi a, nou touye l we. Oh, prezidan mwen. Adye prezidan mwen. Nou touye l, mesye gad jan nou touye l we. Pou politik peyi a, gad jan nou.